Sa k te pase 12 janvye 2010 la pa t anyen. Sa k sot pase 14 out la la a nan sid peyi a poko janm anyen. Sa k pral pase nan nò peyi a, Antwàn nan Gonmye poko wè l. Enèji k ap gen pou degaje a, se tankou 900 bonb atomik ki eklate an menm tan. E nivo tranbleman de tè sa a ap 8.3 sou echèl la. Hay papa Bondye, kè m sote m tranble. Paske nouvèl sa a lage m nan pwofon refleksyon. Men, li enpòtan pou w konnen ki kote fay la ye, depi ki lè li la, èske te gen tranbleman de tè ki te fèt nan zòn sa, kòman nou dwe prepare nou, ki mòd de konstriksyon nou ta sipoze fè, si l pase ki kantite moun k ap mouri, ki kantite dega li kapab fè. Kòm ti pwovèb kreyòl la di, pa tann dòmi nan je w pou tann kabann. Toutotan ou kapab prepare w se fè sa. M pral eksplike w, mwen envite w rale ti chèz ba w, chita konfòtableman, Fouco zanmi enfo pa w rantre lakay ou se yon plezi. M pral ba w tout tripotay sa yo nan bon ti mamit. Bonjour, bonswa tout moun, kouman nou ye? Ankò yon lòt fwa m ap di w mèsi. Mèsi paske w fè n konfyans pou nou enfòme w e mèsi pou fidelite w ak pasyans ou. Mèsi paske w like, mèsi paske w abone e mèsi paske w pataje videyo a sa fè n plezi anpil anpil. Ankò yon lòt fwa si w fenk tonbe sou chanèl la, pa ezite aktive klòch notifikasyon pa w la pou w pa rate okenn videyo. Se zanmi pa w Fouco. Medam, matmwazèl e mesye jan ke n te anonse w, pa two lontan la gen yon machwè won ki pral chavire. Bagay sa kòmanse bay moun gwo kè sote pou gran nò peyi a paske site sa sekwe, m pa kache di w, anpil, anpil kretyen vivan ap pèdi lavi yo. E n konnen katastwòf natirèl, ou pa gen pou kouri, ou pa gen pou fè gwo ponyèt ansanm ak li, okontrè se rete tann li epi prepare w. Pa gen pòt a sòti de la, se prepare pou nou prepare nou pou n kapab fè fas ansanm avèk katastwòf natirèl yo. Anvan 2010, syantifik nou yo pa t okouran de fay ki te koz tranbleman de tè la. Donk se apre yo pral konnen fay sa a, s on fay ki la nan Leyogàn. Kòm nou konnen pa bò isit tout bagay rezime an politik, nou pa gen tan pou n veye ni chanjman k ap fèt nan lanati e al chèche pou konnen ki sa k ka pase akoz de malfonksyonman nou. Sa pa gade nou paske se dè barikad nou nou kanpe. Nou konprann sa. Gen yon fay ki rele fay septantriyonal ki travèse tout gran nò a ki al bout jis an Repiblik Dominikèn. E gen yon lòt fay ki rele fay di nò Ispanyola ki plase nan nò nan dlo teritoryal ayisyèn yo. E fay sa yo, yo trè aktif e yo koze deja divès tranbleman de tè ki fè gwo ravaj. Fò m fè nou konnen, te gen yon gwo tranbleman de tè ki te pase an 1842 E lè sa a, m pa kache di nou, te genyen 50 pousan moun Okap ki te mouri. Donk, jounen jodi a, imajine w bagay la vin pi laj, vin gen plis fay. Ki sa k ka pase nan zòn sa a? Donk, manman pitit mare senti, se prepare pou n prepare nou. Tande byen, depi w wè yon zòn te genyen tranbleman de tè ki te pase la deja, li posib pou gen divès lòt tranbleman de tè ankò. Tande byen sa m di nou an frè e sè. Depi gen yon zòn te gen tranbleman de tè ki te pase la deja, li posib pou gen divès lòt tranbleman de tè ki pase nan zòn sa. Donk, sa k te pase Pòtoprens lan, fòk nou aranje nou, fò nou fè de konstriksyon ki solid, fò n konn kòman n ap konstwi kounya pou pa gen plis rèl nan jou k ap vini yo la, paske depi tranbleman de tè la te pase yon kote, li posib pou genyen lòt ki pase nan menm blòk sa ankò. E pa bliye, dènyeman la, gen yon tranbleman de tè ki sot pase, men l pase a 3.5. Donk, atansyon, veye zo nou, veye lòt la. E malgre tou, malgre sa k te pase a, w ap toujou wè, menm vye konstriksyon akayik sa yo, stil toujou kontinye fèt nan peyi Dayiti. Tandike lòt peyi yo menm, yo ap try, yo ap fè kay pou si gen tranbleman de tè, pou kay la jis dekole ansanm avèk tè a, lè tè a fin souke epi kay la redesann li chita. Èske n konprann? Tandike nan peyi Dayiti nou menm, sa n ap fè, n ap fè krèm kòne. Sa vle di, moun nan gon ti zèl tè, li pa jere fason l ap fè konstriksyon an non. Sa l fè, li mete kay la sou sèl poto, epi anlè kay la men lajè, epi anba kay la menm tou piti. Sa rele kay fòm krèm kòne. Nou konprann. Donk, an se sans, si n pa prepare nou, se tank nou pral mouri plis pi douvan. E ranje kò nou, paske fay ki nan nò a, l ap koze yon lòt tranbleman de tè ankò, e se yon bagay ki p ap piti menm menm e n pa ka evite sa ki pral pase a. Vole ponpe, l ap fèt kanmenm. Enjenyè Pré Petit, ki se direktè biwo min, li konfime fay ki ap akimile enèji, ris sismik pou nò peyi a, li vrèman vrèman elve. E enèji k ap akimile yo kapab debouche sou yon tranbleman de tè nivo 8.0 a 8.3. Konprann byen. Ris sismik pou nò peyi a, li vrèman elve. E.